semèn anviwon, lapolis te fè yon plan doperasyon pou Savyen. Aprè lenstalasyon de Jacques Ader, se le nouveau directeur départemental. E Jacques Ader, dimanch si Dye ve, nou pral fè yon emisyon sou li espesyal. Gen de bagay pou la Repiblik dwe konnen de misye. A sèl kondisyon, misye pa yon vòlè. A sèl kondisyon, Jacques Ader pa yon vòlè, ni li pa yon gang tou non plis. Men, gen bagay nou dwe konnen de misye. Antouraj li, kòman li ye. Mentnan, lè plan operasyon an monte pou al Savyen, ebyen, Odma konnen. Tande byen madam mesye, Odma konnen gen yon plan operasyon ki monte pou li. Pase mwen menm, plan operasyon an rantre Gonayiv, epi yo tire l pa satelit, paske yo montre sa byen, yo bay tout milye estratejik yo pou atake gang Gran Grif, epi moun ki pote plan doperasyon an nan direksyon depatmantal Gonayiv, mwen konnen non li, ke m p ap site, epi bandi Savyen gentan konnen. Men, mentnan, lè bandi Savyen konnen, Jacques Ader gen enfòmasyon ke bandi yo konnen, y ap vin sou yo e gon plan doperasyon ki fèt. Mentnan, yo kanpe plan an. 2 jou aprè, Lapolis, atravè direktè depatmantal la Jacques Ader, yo drese yon lòt plan doperasyon, mwen gen plan nan men m. Dakò? Donk, la, mesye yo gentan konnen plan an. Sa vle di ke gen yon moun ki byen branche k ap bay mesye sa yo enfòmasyon nan Savyen. Dakò? Mentnan, yo devye plan an. Twazyèm plan an vini, medam, mesye, èske nou vle dimanch, si Dye ve, pou m montre nou? Si nou vle sa, wi, dimanch, teknisyen an ap avèk mwen, m ap montre nou plan yo. M pa konn si nou vle sa, si n pa vle tou, n ap di m nou pa vle. Mentnan, yo fè yon lòt plan doperasyon. Plan doperasyon sa a, mesye yo toujou okouran de plan an. Men pa bliye, genyen Profane, genyen enjenyè Alex Celian alyas D-One. M pral pale de misye. E mwen menm, mwen vle ke Alex D-One, Alex Celian, ki nan Palè Nasyonal, voye manda ban mwen. Paske mwen m pral eksplike misye jodi a. E m te di, toutan nèg sa yo pa arete, p ap gen solisyon a gang Savyen an. Mentnan, twazyèm operasyon k moute pou Savyen, mesye yo okouran. E mwen m okouran, paske enfòmatè m nan ap ban mwen enfòmasyon yo a tan. Mesye yo okouran. Men lapolis di, y ap avanse parèy. Men atansyon! Jacques Ader, misye te fè yon erè. Eske m dwe devwale erè a te fè a? Non. Gen bagay estratejik m oblije kite l. Wè, Jacques Ader fè yon erè nan yon rankont. E mwen konnen erè misye fè a. E mwen kritike l. E m te di misye pa t gen dwa fè sa. Piske si l bezwen jwenn yon solisyon nan gang Savyen an, akò sa a pa t dwe refize. Misye refize l, ebyen, sa te kreye yon gwòy. Piske sa kreye yon gwòy, ebyen, lapolis deside di, yo menm, atravè lapopilasyon Lyankou, yo deside, alò, m pral di popilasyon yo, se popilasyon nan Palmis, ki gen ladann tou, de nèg ki pote zam, men nèg sa yo pa de bandi. Genyen popilasyon nan Jan Deni, nou konnen se Odma k ap dirije la. Genyen Bayè Leyon, pa bliye ke nèg Savyen yo se yo ki te kraze Bayè Leyon, paske gen enterè pou yo atake, ebyen efektivman, e Savyen. E genyen nèg ki soti nan nèg Sourit yo, genyen nèg Kanal Divan yo, e genyen Polda nan Gonayiv. Polda nou konnen, se li k ap dirije Dekawo nan Gonayiv. Ebyen, nèg yo deside fè yon kowalisyon, yo jwenn pèp la e yo jwenn sipò lapolis. Atansyon! Operasyon ki te mennen yè la, mwen genyen enfòmasyon an ke y ap rantre Savyen depi lè Odma fin pale a. Odma fin pale avèk Morin nan telefòn, Epi, toutswit, vè 11 è, mwen resevwa yon kout fil. Epi ki di m, PDG, demen si Dye ve, y ap atake Savyen. Mwen gen enfòmasyon an, men m pa t vle lage l pou m pa ka, pou m pa fè obstak a operasyon lapolis. Mwen kenbe enfòmasyon an, enfòmasyon e m ap verifye. Lè mwen tann li jou, enfòmatè a rele m a 6 è di maten. E lè sa a, mwen fèk rantre nan travay, m pran telefòn nan paske mwen menm se jounalis, telefòn mwen sou mwen papa, m ap chèche enfòmasyon. Li di m PDG, se konfime, ebyen mesye yo ap rantre Savyen. Ebyen sa k pase? Mwen genyen toujou un peu retisans ke m pa kapab divilge enfòmasyon an pou m lage l. A 8 è, A 8 è, mwen gon gwo tonton chèf ki ekri m, li di m PDG, se konfime, lapolis ap rantre Savyen jodi a. Lè sa a mwen di, èske m ka lage enfòmasyon an? Li di m wi mèt lage. Se apati de la, yè maten, m fè yon pòs. E nou tout ka konstate li, mwen fè yon pòs yè maten. E m fin fè pòs la yè maten, mwen di, nan lè e nan jou k ap vin la yo, baz Gran Grif Odma ap nan kouri. Ap nan kouri. Epi m lage yon dezyèm pòs. Mwen di, toutotan yo pa arete Profane e Alex Celian alyas G-One, p ap gen lapè nan Savyen. Men m pral eksplike sa m di a. Kiyès Alex Celian ye? Ki moun ki vle tande enfòmasyon sa yo? Mwen m te gentan konnen. E m te, e sa pa enterese m paske m te gentan konnen Odma pa t ap viv. M te gentan konnen Odma pa t ap viv. Sa te byen monte. E pa bliye madam mesye, se pa anpil polisye ki fè operasyon sa a Savyen. Se pa anpil nèg. Se pa anpil nèg. E si yon nèg ap swiv Facebook, si yon moun ap swiv mwen, pòs mwen yo, e se apati de la, m al lage yon twazyèm pòs, Facebook mande m ke m pa ka pibliye ankò paske yo deja repòte m bay Facebook. Epi, m sispann, m pa pibliye, epi, pa estrateji, m al oblije efase pòs, twazyèm pòs m te fè a, e mwen di, kèlkeswa nèg ki fache, si m fè manti, voye manda ban mwen. Si m fè manti, voye manda ban mwen. Mwen ki di sa. Kiyès Alex Celian ye? Mwen gen de moun k ap pale de Profane sèlman, yo pa pale de Alex. Paske, kisa k pase? Yo vann al, yo vann Profane kòm yon kriminèl e se sa li ye. Yo vann Profane kòm yon kriminèl, se sa li ye. Sa vle, se pa yon kalifikatif yo bay Profane, se sa li ye. Men, se yon konfli denterè ki ap jere ant Alex Celian, alyas D-One, e misye. M pral eksplike kiyès Alex Celian ye. Alex Celian, misye rele Alex, misye siyen Celian. Misye se nèg Lambert, ann di pito nèg Bwa Lavil, epi misye tou se moun Jan Deni. Paske papa misye soti Jan Deni e manman l e soti Bwa Lavil. Misye abite nan Lambert. Misye te lekòl nan Ti Rivyè Latibonit, nan yon kolèj ki rele kolèj Louverture. Dakò? Donk, direktè lekòl sa a te rele Baptiste Jean Charles. Alò, si mwen manti, ke on moun vin demanti m. E m mande pou Alex Celian vin demanti m. Alex Celian kite lekòl sa a, pa bliye lekòl sa a fonde an 1956. Misye kite lekòl la, epi misye pati l ale Ozetazini. Alex Celian. Alex Celian, misye t ap mennen move tranzaksyon laba Ozetazini. Waye, se yon nèg ki te nan gwo zafè, gwo dil. Ebyen, Lèzetazini, yo depòte Alex Celian an Ayiti. Lè misye rive an Ayiti, misye konstwi yon kay nan Lanbè, kay la konstwi sou 2 mwa. Epi misye fè yon disko tou. Alò, si gen moun la ki ka demanti m, ebyen vin demanti m. Misye fè yon kay nan 2 mwa, nan Lanbè, epi genyen yon disko misye fè tou nan espas 2 mwa. Pa bliye m di w ke misye depòte. Lè misye rive nan Lanbè, donk misye, a sèt epòk, baz Gran Grif lan potko la. Men te toujou gen bandi nan zòn nan, piske nou konnen 21 nasyon te oblije ratibwaze enpe bandi. De la, lè baz sa vin pran pye an 2017, lè sa a, Pwofàn se an premye, se premye moun ki te kòmanse alimante baz la, se avèk zam, se te Pwofàn, sou enterè l. E lè sa a, donk misye li menm, li vin gade enpòtans gang yo nan zòn nan, paske te gen yon kesyon konfli tè tou ki te egziste, se apati de la l pral gade gang nan gen plis enpòtans pou li. Pa bliye, genyen yon sitwayen ki rele Muller Malvoisin. Sitwayen sa a se yon pwofesè l te ye, men misye pa nan gang. Misye pa nan gang, men misye te genyen de trè bòn relasyon avèk nèg Savyen yo. Genyen on dam ki te kandida pou majistra. Li te rele Martine Jacques. Martine Jacques sa a te kandida pou meri de Ti Rivyè Latibonit. Li te genyen de trè bòn relasyon avèk nèg Savyen yo. Donk, lè alyas D-One Alex Celian vin konn enpòtans gang nan, lè sa a, piske misye se yon nèg ki gen pawòl dous, misye pral fè bouch nèg Savyen yo, an palan de Odma, epi pou l vire nèg yo kont non sèlman Profane, kont Martine Jacques, ansyèn kandidat pou meri de Latibonit, Ti Rivyè, epi kont Muller Malvoisin, se yon pwofesè. Lè sa a, yo lage tout moun sa yo, epi Alex Celian, li kenbe gang nan. Mentnan, lè misye tounen an Ayiti pou m ale pi dèyè, misye te konnen mache avèk 2 9 milimèt nan pòch li. E misye te gen yon badj, badj sa a se te, li te make badj lapolis. Sa se misye, li te make badj lapolis, e misye gen abitid al bwè a nèg yo, se bon zanmi nèg yo. Mentnan kounye a, yo oblije, donk, misye oblije mete mesye sa yo dozado avèk Profane ki te kòmanse finanse nèg yo avèk zam, avèk lajan an premye lye. Mentnan, misye se bon zanmi Mateli. Misye se bon zanmi Mateli. Misye rele Alex Celian alyas D-One. Misye nan palè nasyonal. E se Mateli, lè Mateli vin prezidan, lè Mateli vin prezidan, paske misye te konnen Mateli deja, lè Mateli vin prezidan, kounye a misye vin gen plis pouvwa, Mateli rale misye nan palè nasyonal. Lè Jovenel vin prezidan, pa gen chwa, misye toujou rete bò kote Jovenel nan palè nasyonal. Men atansyon, gen anpil zam ou wè nèg Odma yo genyen, zam sa yo, se pa Profane ki bay yo sèlman, gen anpil zam tou ki soti nan men D-One, Alex Celian. E m pral ba nou yon enfòmasyon, e m pral mande pou lapolis e lajistis ankete sou li. Alex Celian, misye gen yon kay nan Lanbè, kay sa a li tou kole avèk baz ekwatoryen an nan Ti Rivyè Latibonit. Aprè depa mesye minustah yo, pase baz sa a tou yo te tou mete l la pou ke yo te kab met materyèl pou te fè wout tou. Lè nèg yo fin ale, kounye a, te genyen 4 militè ki te soti ekwatoryen, se sòlda ayisyen, e te genyen plizyè sekirite ki te nan baz la k t ap bay sekirite. Alex Celian aranje avèk nèg Savyen, y al dezame nèg yo nan baz la. Yo pran plizyè M1, yo pran plizyè M4 e yo pran plizyè 9 milimèt. Se Alex Celian sa a menm. E, piske kay la tou kole avèk nèg yo, ebyen sa misye fè, misye oblije pran ni ajan sekirite yo, ni militè yo, vin mete lakay li sou pretèks misye ap bay sekirite. Sa se Alex Celian. Dakò? Sa se Alex Celian alyas G-One. Sou pretèks l ap bay sekirite. Atansyon! Nan 2 semèn ki sot pase la, genyen yon patwòl. Genyen yon patwòl. Atansyon, mwen poko gen plak la. Paske la, m t ap fè tout emergency pou m gen plak la, m poko genyen l. Yon patwòl nwa ki soti Pòtoprens, ki rantre Savyen, sou pretèks ke yo te kidnape li, lè l rive anndan Savyen, patwòl nwa sa a, li debake 25 bwat anndan Savyen, epi li pran wout, li retounen Pòtoprens. Lè anketè m ap ankete sou dosye a, epi yo di mwen se yon patwòl ki soti nan pli wo nivo de Leta ki te kòmande dirèkteman pa Alex Celian, alyas Diwonn, pou te pote minisyon bay nèg yo nan Savyè. Dakò? Donk, zanmi sa a nou wè la, se yon zanmi trè danjere misye ye. Misye bay nèg yo anpil zam e misye bay nèg yo anpil lajan tou. Sa fò n konn sa. Fò n konn sa. E m te di, toutan sitwayen sa a pa arete, e m ap montre nou kay misye dimanch, n ap wè kay misye, n ap wè disko misye, n ap wè koulè misye, n ap wè figi misye. N ap wè l. Paske nou pa ka fè peyi a sa. E mwen menm mwen di, gen yon sitwayen, E sa a, mwen vle pou Alex. Si l gen grenn nan mouda l, pou l voye manda ban mwen. Si Alex gen grenn nan mouda l, pou l voye manda ban mwen. Gon sitwayen, pandan Alex ap pale avèk li, Pandan Alex ap pale avèk li, telefòn Alex sone. Lè telefòn Alex sone, pa entèlijans, sitwayen k ap pale avèk Alex la gad telefòn Alex, lè l gade li wè kiyès ki rele, se le plus grand criminel de baz Gran Grif ki rele Noutwòp. Se sitwayen sa a ki rele Alex nan telefòn. E lè w wè yo t ba di w, Pa gen okenn nèg nan peyi a kòm gwo chèf ki pa gen telefòn. Wi, sa misye di a, se verite. Operasyon k mennen Savyen an, li pa t ap mennen. Li pa t ap mennen aktyèlman nan Palè Nasyonal. Genyen kouto tire ant Alex Profane e Diwonn ki se Alex Celian. Sa k pase? Gang nan vin vire do bay Profane, men piske ni Profane, ni Alex se 2 jwè Jovenel, paske youn se prezidan boukliye, fiti kandida o Sena de la Repiblik, epi genyen Alex Celian li menm ki te gon foli prezidan, E nan Latibonit, nan Savyen, nan Lanbè, nan tout match foutbòl, y ap rele misye prezidan. Misye te gen foli prezidan. E misye pral kandida a la depitasyon. E jan misye te fè enskri o nivo KEP a, pèsonn pa konnen jan l te fè enskri. Men sa k pase, ebyen, gang nan pral vire do kont Odma, e kont Pwofàn. Ebyen, lè sa a, ki sa Jovenel pral fè? Jovenel pral oblije desann Savyen. Men misye pa rive Savyen. Misye rive bò moulen an, bò moulen diri nan Ségur, misye fè yon diskou. Men atansyon, nèg ki te pote lajan bay Odma, se le direktè ODVA. Se direktè ODVA ki te fè jonksyon an ki te pote kòb la bay Odma. Mentnan, lajan te evalye a 150 mil dola ameriken. Jovenel desann, epi li fè yon inite ant Alex e gang Odma e Profane, e nan menm sware a, Odma rele nan telefòn pou l di, efektivman, li pa gen anyen avèk Profane. Men, piske Odma sispèk ke lapolis ap prepare atak kont li, misye estime Profane koupab, ebyen misye resite non e Profane, sa vle di maryaj la, maryaj la te konsome, men li divòse, yo divòse. Men kounye a, lè pou atake Savyen, gon planifikasyon ki fèt o nivo palè nasyonal, eske yo dwe atake Savyen ou pa, piske gen enterè? Ebyen, Pwofàn gen enterè pou l kraze gang nan, paske Pwofàn pa ka ale Latibonit kounye a. Pwofàn pa ka ale Latibonit paske li anfas Odma e misye pral nan eleksyon. Si l pral nan eleksyon, misye se nèg Ti Rivyè, l ap bezwen Ti Rivyè pou fè kanpay. Dakò? L ap bezwen Ti Rivyè pou fè kanpay. De la, medam, mesye, Alex Celian pa gen enterè pou gang nan kraze, piske misye gen kontwòl gang sa a, se li k ba yo minisyon, li ba yo zam tou, e l ap bezwen nèg sa yo pou eleksyon. Misye pa gen enterè pou gang nan kraze. Ki fè ke, donk, pouvwa Jovenel Moïse la, oubyen PHTK, gen plis enterè nan Profane ke Alex Celian. Yo deside koute Profane, yo atake baz Savyen an. Men atansyon! Atansyon! Pandan m ap felisite Jacques Adair, le directeur départemental, bon zanmi Luckson Janvier, ha! Bon zanmi yon dyaspora! M ap bay non li men m konn non li men m konn non l tou. Paske m pa vle ba w twòp dosye sou li paske fò m vin ak dosye sa dimanch. Se pa Jacques Adair sèlman pou felisite. Paske si w ta pran Jacques Adair sa ou wè k Latibonit la, ou ta vin avè l pa egzanp nan Lwès, li p ap ka bay rezilta. Jacques Adair p ap ka bay rezilta nan Lwès. E m ba w garanti. Paske gon enterè ki jwe. Gon enterè ki jwe. Bon, la a, nèg yo deside atake Savyen. Mentnan, kounye a, ni Alex, ni Profane, nèg sa yo, yo koupe fache. Nèg sa yo koupe fache paske Odma se bon jwè Alex, menm jan Odma te bon jwè Profane, kounye a maryaj la yo divòse, donk la kounye a gen enterè pou baz la kraze. Mentnan yo deside atake baz la. Mentnan, lè direktè a vini, misye pa gen chwa. Paske se vre ke misye Ader te Senmak se vre, men Ader pa konnen Latibonit byen. Men sa k pase kounye a, gen yon kowalisyon ki pote volontè bay Ader. Anndan ni, 1, gen nèg nan Palmis. 2, gen nèg Baye Leyon. 3, gen nèg ki soti nan Jan Deni. 4, genyen Polda nan Gonayiv, presizeman Dekawo. 5, genyen nèg sourit yo, apa de Kanal Divan k pa rantre. Kanal Divan poko rantre. Nèg yo fè yon kowalisyon, nèg yo di ke y ap akonpanye lapolis, y ap atake Savyen. E Jacques Ader pa gen chwa, pa gen chwa, paske se si ke pou detwi yon ènmi, li fasil pou fè alyans avèk yon ènmi ankò. Se byen, Radio Intrépide International. Mentnan ou oblije fè alyans avèk yon ènmi pou atake yon lòt ènmi. Se konsa, nèg yo deside rantre Savyen, pa strateji ke yo genyen, epi anpil moun mouri nan Savyen. Atansyon! Odma pran 2 bal nan lestonmak. Odma pran 2 bal nan lestonmak. Misye pa mouri sou plas. Odma pran 2 bal nan lestonmak, misye pa mouri sou plas. Gen yon nèg nan gang nan, misye trè pwisan. E misye vin aprè Odma. Misye rele Luckson. Misye gon kay nan Savyen. Kay sa a, m ap mande pou lapolis eseye fè yon koudèy sou li. Kay sa a, li pentire an woz e blan. Kay la pentire an woz e blan. Se kay Luckson. Kisa nèg yo fè? Nèg yo nan konstwi kay la, yo fè yon basement. Sa nou rele anba lakay la. Yo fè yon basement. Mentnan, menm si yo anba a, ou p ap konnen. O lapolis tou pa gen kontwòl anba a. Lè Odma pran bal yè la, se Luckson ki pote misye menm nan do l. Li rantre nan basement nan anba a avè l. Yo fè apèl avèk yon enfimyè, Machan Desalin, yon enfimyè prive. Enfimyè a pa vle rantre Savyen. E yo di y ap vin chèche l. Li di non, li p ap vini. Ebyen, de la, nèg yo te kòmanse ap gade si yo te ka bay Odma swen. Ebyen, anpil moun te gen dout sou lanmò Odma. E Odma ta sipoze, jan m konnen Odma renmen mikwo, jan m renmen pale, l ta sipoze pale depi yè. E oubyen, yon nèg nan baz la ta dwe pale tou, di efektivman èske misye mouri ou pa. Ebyen, nèg yo pa janm pale. Ò, mwen menm, m pa kapab rete de bon gre pou m konfime enfòmasyon an. Ebyen, talè a, enfòmatè a di mwen, pdg, efektivman, nan bon ti mamit, mwen te an kontak avèk on moun nan Savyen, Odma mouri depi yè swa, misye antere. Odma mouri depi yè swa, Odma antere. E se sa ki te bay, maten an, gon afwontman ki fèt ant Ti Mepri, Nèg Jan Deni e Luckson, paske Jan Deni tande Odma mouri e antere, yo pwofite ap pote boure sou Savyen. Ebyen anpil nèg Jan Deni pran katouch, anpil nèg Jan Deni pran bal, anpil sòlda Ti Mepri e Ti Mepri pran bal maten an nan afwontman ant Ti Mepri e nèg Savyen yo. Donk, se vre ke gen anpil nèg ki mouri Savyen, gen anpil moun tèt koupe Savyen, gen anpil moun yo depatcha Savyen, la nou pa ka moutre sa yo, nou pa ka moutre videyo yo, se entèdi, nou pap fè sa. Men nou gen tout enfòmasyon yo ke videyo la, donk anpil moun mouri Savyen. Genyen Odma genyen yon demwazèl, alò yonn nan fanm li yo. Li menm tou, ti dam sa a mouri yè swa, manman l rete Senmak. Manman l rete Senmak, e se Senmak li menm li rete tou, li jis t al wè Odma nan Savyen, ebyen manzè tou kadav yè nan operasyon lapolis t ap fè a. Ò! Menm lapolis pa kapab di konbyen moun ki mouri Savyen, e menm lapolis pa ka di tou si Odma mouri oubyen si l pa mouri. E konesan Odma, apre atak yo te fè avantyè la, ou wè sa l fè, misye desideman, volontèman, wè, ouvri gagann li, pran mikwo pou l fè deklarasyon sou Zenith. E lè w wè misye pale la yo, misye gen rezon, e tout sa misye t ap di yo, se verite. Se verite. Paske mwen menm, genyen yon enfòmasyon ke mwen m pa vle lage, ki te fèt sou yon kidnaping ke Odma te fè. M pa vle lage sa a, paske si m lage sa a, ap gen moun ki nan kouri, e gen de moun ki ka pran kòd tou nan peyi a. Gwo otorite. Gwo otorite nan peyi a ka pran kòd, epi gen de nèg nan palè k ka pran kòd tou. M oblije kite enfòmasyon sa a. Anpil lajan te bay, anpil dola vèt te bay, anpil dola ayisyen te bay. Men, pou de rezon, pou gade fanmi an, mwen oblije pa site non moun ki te fè negosyasyon yo. Men m konnen, paske negosyasyon yo te fèt o nivo palè nasyonal. E yo konsidere sitwayen ki rele Alex la se yon mafya. Lè misye tounen sot Ozetazini paske yo depòte l, Misye mete kanpe on ajans de vwayaj. Li te rele Image Haïti Agence de Voyage. Misye te gen yon Jean Denis e misye te gen yon Savyen. De ajans de vwayaj. E disko misye a Savyen, se la misye vin envesti. Bon, kote l jwenn kòb sa yo, m pa konnen. Men, M mande pou lapolis apwofondi ankèt li sou yon seri de zak kidnaping ki konn fèt nan Savyen. San m pa akize misye eske l enplike ou pa, men ke lapolis al mennen bon jan enfòmasyon. Mentnan, nou twòp pa mouri. Nou twòp pa mouri. Luckson pa mouri. Nèg yo la. E nèg yo prè pou yo batay. Men atansyon! Youn nan bagay pou n konnen, Pa gen pèsonn ki inosan Savyen. Pa gen pèsonn ki inosan Savyen. Tout moun ki nan Savyen, se de moun ki koupab. Paske majorite moun ki nan Savyen yo, yo menm tou, yo deplase. Men atansyon! Atansyon! N ap mande avèk lapolis. Enfimyè sa a ki nan machin Desalin nan, pou yo ba l sekirite. Paske enfimyè ap travay nan yon klinik prive, pa leta. Yo te rele l pèsonèl pou li pran swen Odma. Li refize. E paske l konnen ke lapolis te ka toujou met kòd nan kou l, arete l. Manzè pa ale. Donk, yo oblije kanmenm fè posiblite pou pwoteje dam sa a, yon dam machan Desalin, donk pou li pa al pran swen, al bay moun sa yo swen. Or, si se pòs Pyero, li te ka posib pou l ale piske w konnen pòs Pyero pli pre Machan, e se yon seksyon kominal nan Machan Desalin, li te ka posib pou l ale. Men ale, ale sa vyen, l ap un peu difisil e nan yon peryòd kote lapolis ap mennen operasyon. Dakò? Donk, de la, nou mande prese prese pou lapolis mete anba kòd Alex Celion, alyas G-One. Misye gen yon kay nan Lambert, misye gen disko. E demen dimanch, n ap bay tout enfòmasyon sou kay misye a. N ap bay enfòmasyon sou disko misye a. E n ap bay enfòmasyon sou tout vi misye toujou. Paske la a, nou gen imaj. E fòk lapolis arete Pwofàn. Mwen menm, youn nan regrè ke m genyen, youn nan regrè ke m genyen, lè gen de nèg, pa egzanp, k ap bay nèg zam pou touye malere, pou anpeche moun viv, jis pou sovgade enterè yo, popilasyon an dwe rele anmwe. Dakò? Popilasyon an dwe rele anmwe. E sa m pral di a grav. Sa m pral di a grav. Ou wè si Odma te fè pati la grande famille, yo pa t ap atake l. Si Odma te fè pati la grande famille, yo pa t yo pa t ap ka atake l. Rezon an, Odma genyen 2 nèg ki gen 2 bòs. Se Alex Celier e Profane. 2 bòs sa yo, yo mare nan menm pye tab kay Jovenel. Ebyen, y ap jere yon enterè. Ki fè ke, donk, pouvwa a gen plis enterè nan Profane kòm prezidan boukliye e boukliye e ki pral kandida, yo oblije kanmenm mete Alex on kote epi bay misye posibilite pou gang lan kraze. Ò, kounye a, eseye pran Jacques Ader pou wè, vini avè l Pòtoprens, mete l direktè depatmantal Pòtoprens pou wè ki rezilta l ka bay. Zewo! Zewo! Pandan se tan, Jacques Ader pa move moun. Jacques Ader pa vòlè, ni l pa nan gang, ni l pa yon ti visye. Men kounye a, gon pwoblèm de antouraj. Se antouraj Ader ki pwoblèm nan e la grande famille yo twouve yo Pòtoprens. Dakò? La grande famille twouve yo Pòtoprens. Bon, èske pa egzanp Ader ka arete Luckson Janvier? Jamè! Èske w panse pa egzanp Ader ap genyen kapasite pou l arete Fantom? Jamè! Èske Ader ap gen kapasite grenn nan dada l pou l arete Ezekiel? Jamè! Mentnan, anviwònman an, politik la, li jwe pou bokou nan sa k pase Savyen an. Dakò? Anviwònman politik la jwe pou bokou nan sa k pase Savyen an. E operasyon yo ap kontinye, lapolis genyen pou l ankò atake Savyen, e mesye ki nan kowalisyon yo deside fò yo fini avèk gang Savyen an. Paske gang sa a, li fè moun tò. Men, n ap presize pou ou, Odma fè kidnaping se vre, men kidnaping nan pa pou Odma. Odma fè kidnaping se vre, kidnaping nan pa pou Odma. Odma gen yon moun l ap bay rapò. Odma gen moun l ap bay rapò. C'est sûr! E dayè, Odma pale avèk Alex chak jou. Non twòp pale avèk Alex chak jou. Dakò? Chak jou. Mwen menm m ap di w, sa ki enpòtan an, fòk gang sispann nan peyi a. Se bi a sa. Fòk on nèg ou gang, ou swa oblije chanje, oubyen yo fouye tou mete w menm jan a Odma. E mwen m bay Odma defi pa egzanp si Odma la pou l pale. Jan m konnen Odma renmen fè gwo gang, gwo gagann, pran zam ap montre, l ap bay lapolis defi. M mande Odma kounye a pran zam pale pou mwen. Pran zam pale. Se rezilta a sa. Men mwen, sèl regrè m genyen, e sèl regrè m genyen, fòk ni Pwofàn, fòk ni Odma ta menm kote a Pwofàn. Sa m di klè. Sèl regrè m genyen, fòk ni Pwofàn, fòk ni Odma, yo ta bay, yo ta bay ti kont yo menm kote. Ou konprann? Fòk nèg sa yo, tou le 3 nèg sa yo, ta chita yon kote y ap bwè ti gwòg yo ansanm. Se sa m swete, m ta swete. Men malerezman, donk, sitwayen ki rele Odma a, misye pran devan, ou konprann? Misye pran devan, se sòfè li wè, misye pran devan. Donk, mwen swete ke lapolis e lajistis, e apati de aswè a, m fin fè emisyon sa a, ke yo mete Alex avèk Profane anba kòd. Misye son depòte. E misye te depòte Ozetazini pou move zafè. Ou wè phtk al pran misye, mete l sou moun. Se phtk ki pran Alex Celian mete sou moun. Bon, poukisa Alex Celian pa voye manda ban mwen? Wi, Alex Celian voye manda ban mwen. Pou m di w èske w pa t depòte? Pou m mande w èske w pa gen disko? Pou m mande èske ou pa konn bay nèg yo zam? Voye manda. E m te di sa yè nan yon pòs. Toutan Odma, toutan ni nèg ki rele Profane nan avèk nèg ki rele Alex la la, gang sa p ap detwi. Sa se klè. Pa gen a sòti de la. Dakò? Pa gen a sòti de la. Nou menm, sa nou pa bay radyo a kredi a. Sa bay radyo a kredi a. Paske m te di, Odma pral nan kouri, ebyen efektivman, Odma nan kouri. Nan emisyon Founi Je. Founi Je, nou pral founi je pou n gade kòman bagay la ye. Founi Je sou Radyo Intrépide International, se lè pa w la, sizè uitè, Radyo Intrépide International, Founi Je. Ann founi je nou. Pou w konnen tout sa k ap pase nan aktyalite a, Ayiti tankou rès mond lan, koute Radyo Intrépide International nan emisyon Founi Je. Founi Je, nou pral founi je pou n gade kòman bagay la ye. Founi Je sou Radyo Intrépide International, se lè pa w la, sizè uitè, Radyo Intrépide International, Founi Je, ann founi je. Se vòlò ye, Jovenel se vòlò ye, se vòlò ye, Martine se vòlò ye, se vòlò ye, Jude Joseph se vòlò ye, kowonaviris pa fè m rele vòlò leta mesye, mesye dam se vòlò nou ye. Yo pa. Mwen menm, m pa pè prizon. M pa pè prizon, m pa pè mouri. Ou konn poukisa? Paske depi yon moun ne an Ayiti, ou tou ne nan prizon. Depi ou ne an Ayiti, ou tou fèt nan mizè. Ou tou fèt nan mizè, ou tou fèt nan prizon. Ki fè ke m pa pè prizon. Paske mwen menm, kanta. pou Ayiti chanje a, fò l chanje. Dakò? Fòk Ayiti chanje. Paske fenomèn gang nan, li pwofitab avèk on ti gwoup moun. Sa se sur. Wè, fenomèn gang nan pwofitab a on ti gwoup moun. E nou menm, nou sèmante ane sa se dènye ane pou gang pa waze nan peyi a. E kèlkeswa kot gang nan ye a, se dènye ane pou gang pa woze nan peyi a. Paske gang pa ka sou moun. Gang, ou gen 2 wout pou pran. Swa wout simetyè a, tankou Odma, oubyen ou pran wout prizon. Men, li pi fasil pou pran wout prizon. Paske lè yon nèg antre nan gang, w ap fè kidnaping, li bèl anpil. E m ap mande avèk lapolis pou y al mande sitwayen ki rele Alex la kote l jwenn kòb pou l fè tout byen sa yo. Misye gon kay nan Savyen, nan Lanbè, kay sa a, m ap montre nou l. Dakò? M ap montre nou l. E mwen m ap di w, sa e klè wi. Mwen, m se sèl nèg ki te di sa. E m panse ke nou tout nou t ap gade rezo sosyal yo, m te deja di Odma pral nan kouri. Paske mwen m pale w klè mwen menm, paske m klè, mwen m di w, se nan nwit m mache mwen menm. Mwen m gen enfòmasyon yo. E jodi a, kèlkeswa moun k ap endekse Pwofàn, tou endekse Alex Celian tou. Paske se Alex Celian ki te voye nèg Savyen yo al dezame nèg yo nan baz ekwatoryen an, baz sa li tou kole avèk kay Pwofàn nan Savyen. Dakò? Ou dakò avèk mwen? Se klè. Men kounye a, men, si Odma pa mouri, si l pa mouri kounye a, fòk on nèg nan gwoup la, ou konprann, ta ba on konferans de près, nèg sa yo renmen pale anpil. Ou konprann, yo renmen pale anpil. Yo ka pale, rele nan radyo, pale, epi di sitwayen la. Bon, sitwayen kanmenm, ou konprann, ap reflechi yon kote. Misye ap reflechi yon kote. Klè. E m panse ke se yon leson. Se yon leson pou tout lòt jèn gason. Se yon leson li ye. Se yon leson pou tout jèn gason. E m mande rès nèg ki rete yo. Si nou gen wont, si nou gen santiman, ou wè dyòl zam sa a, aranje nou tounen l bay Pwofàn epi tounen l bay Alex. Paske se yo ki ame nou, se yo k ban nou zam, se yo k bòs nou. Se vre ke ti nèg nan geto yo se viktim, men an menm tan yo se bouwo tou. Ti nèg nan geto se viktim, men an menm tan yo se bouwo. Paske nou lage kò nou, pote bay delenkan, vagabon nan pouvwa itilize nou, e se nou k ap mouri mal. Ò, nou te ka itil sosyete a demen. Gen anpil gang k ap mouri nan peyi a. An tèm de konpetans, m pa kwè Gracia bon pase yo non. Dakò? An tèm de konpetans, m pa kwè Gracia Delva bon pase yo. Sa vle di ke pwoblèm sosyal pèmèt ke pwoblèm politik la jwe kont yo e yo rantre nan kesyon bandi an e y ap lage latèrè sou moun. Pa estrateji. Èske w janm wè Odma site non Alex? Jamè. Jamè, paske se pyon pa yo. Paske se pyon pa yo. E mwen lè m te di, kesyon kidnaping nan, li gen a wè a kesyon deta, e lajan sa yo, li pa enposib pou w al wè yo ankò nan kanpay. Li pa enposib pou al wè lajan sa yo ankò nan kanpay. E misye di la klè, donk malere pa ka fè kidnaping, 400 mil, 500 mil. E sa yo se pa de choz kanmenm nouvèl, se pa yon scoop, piske n konnen Kesyon kidnaping nan li konn lye avèk de gwo moun nan peyi a, tankou nèg tankou Brandt, tankou nèg tankou Sonson La Familia. Ou konprann? Nèg sa yo se de nèg pouvwa. Nèg ki gen akwentans politik, men ki lye a kesyon kidnaping. Ou dakò? Sa vle di la a, fòk nou di klèman ki kote nou prale a peyi a. Fòk nou di klèman ki kote nou prale a peyi a. Donk, si Odma pa pale twò souvan, paske sa fè m di w an Ayiti pa gen gang, gen ti visye, paske gang nan gon jan li abòde sitiyasyon yo. Gang nan gon jan l fonksyone. On gang pa ka pale nan radyo toutan. Non. Ou oblije gen yon lè pou pale, gen yon timing. Nèg la pale jan l jwenn. E nèg yo sispèk. Odma ka avili de moun. Nèg yo mande touye Odma prese prese. Wè. E touye Odma kanmenm pou pouvwa phtk a. Se yon gwo gen wi. Paske gen bagay Odma konnen wi. Dayè, gen de nèg ki konn rantre kay Odma nan nwit vre. E gen de gwo otorite. Pa gen okenn otorite nan palè ki pa gen telefòn Odma. Pa gen okenn otorite nan palè ki pa gen telefòn nou twòp. E lè w wè nèg yo pa deside arete Odma, yo pa deside arete Odma. Paske ou wè Odma se yon nèg, misye pa ka kenbe pawòl, misye ka pale. Ebyen, egzekite Odma, se ap yon eleman kanmenm ekstrèmman enpòtan nan fim nan. Sa ap pèmèt ke misye kanmenm kache yon seri de pawòl, yon seri de avilisman. Men se nòmal. Dakò? Se nòmal. San dout la, m kwè Profane la, byen si, ap kontan, ap jwaye, paske sitwayen an pa la. Men nou menm, dosye sa a, n ap veye l de prè. N ap veye dosye sa a de prè. Men, jiska prèv di kontrè, si yon moun pwouve ke sitwayen sa a la, enben, ke sitwayen sa a pale oubyen yon lòt nèg pale. Jiska prèv di kontrè, ke sitwayen an pale oubyen yon lòt moun pale nan non l pou di misye la. Dakò? Ke mwen, se klè. Daprè enfòmasyon ke m genyen, Odma mouri. Daprè enfòmasyon ke m genyen, Odma mouri. Jiska prèv di kontrè, mwen fè konfyans avèk sous la jiskaske Odma pwouve le kontrè. J'ai bien dit. Mwen fè konfyans avèk sous mwen an ke Odma mouri. E mwen fè konfyans avèk sous la jiskaske Odma li menm li pwouve le kontrè, misye pale. Lè sa a, m ap gen kouraj pou m vin la tou, kòm jounalis ki respekte non l, ki respekte sa l ye tou, pou m di efektivman, m te an erè, e se vre, sous lan te ban m yon movèz enfòmasyon, Odma li te vivan. Men jiska prèv di kontrè, donk Odma nè pli. Donk, mwa, j'attends la déclaration. J'attends la déclaration de proche de Odma. Si Odma a un proche, a un ami, a un collègue de gang, ebyen qu'il parle. Dans le cas contraire, pour moi, li oui, il est décédé. Jusqu'à preuve du contraire, j'attends la déclaration de Odma. Dakò? C'est sûr. Oubyen, ban m yon vokal. Oubyen ban m yon foto. Dakò? Sa se klè. Donk sa menm, mwen di, mwen m di, jiska prèv di kontrè, ke misye vin pwouve, mesye yo pwouve sitwayen an pa mouri. Men se si ke misye pran 2 bal nan lestomak. Bon, la nou fin ak kesyon sa a, E m pa konn kilè y ap arete Alex, kilè y ap arete Profane, men m ap mande avèk dcpj, e m ap mande ak dcpj, m ap mande avèk tout otorite nan lapolis lan, otorite nan gouvènman an, pou yo mete, ebyen, sitwayen sa a anba kòd. Dakò? Pou yo mete misye anba kòd. Mete Alex Profane, Alex Celian avèk Profane anba kòd. Epi y ap konnen tout verite. Y ap konnen tout verite. Men, fò m di mèsi tou avèk moun Lyankou. Alò, fò m di mèsi a moun nan Palmis. Paske m p ap di moun Lyankou, moun Lyankou gen anpil ladan yo se madan gang, gen anpil moun Lyankou tou se anpil antèn tou. Men kanmenm fò m di mèsi tou a moun Lyankou. Mèsi a moun nan Palmis, moun Baye Leyon, moun nan Jan Deni, moun ki soti nan baraj, ou konprann? Mèsi a tout moun sa yo ki pote soutyen fò. Moun nan Kafou Pèy, moun ki soti Pèy Mowo, mèsi paske nou aranje nou, nou kanmenm mete an dewout nèg Savyen yo. Sa e klè. Bon, la a, mwen, dosye sa a m fin avè l, e jiskaske Odma pale. Mwen lè Odma pale, ou konprann, gen yon konferans de près ki bay, yo di Odma vivan, epi m wè Odma pale nan telefòn, misye ap bay deklarasyon li, jan l konn fè l deja. E m ap vin la a pou m di, medam, mesye, j'ai été vraiment trompé, grandement trompé, mille excuses. Odma, Voyer n'était pas mort, mais il est bel et bien vivant. Ah oui, je peux le faire. Je peux le faire. Klè. Bon, la a.